Se devwa chak grenn sitwayen pou li patisipe nan devlopman anviwònman kote l ap viv la. Se devwa chak Ayisyen pou yo panche sou pwoblèm sosyete a ap konfwonte. Pa egzanp, nan zòn kote w ye bò lakay ou a, ou ka wè gen fatra. Se wòl ou antanke sitwayen, ou pa bezwen tann se Leta ki pou vin leve fatra a. Ou menm ou sipoze pale avèk moun nan zòn nan pou sansibilize yo, pou fè yo konnen ke ki risk ki genyen lè w ap viv nan yon anviwònman ki gen salte, ki gen fatra ladan l. Gen anpil maladi nou ka trape, gen anpil mikwòb ki ka pote maladi bay moun nan fatra. Se nan optik sa a, ou ta sipoze al nan enstans ki konsène yo, ministè anviwònman, ministè, m ka di, ministè afè sosyal, ou ka al nan lameri pou di yo ke men m gen yon pwojè asenisman, m ap bezwen pèl, m ap bezwen bwèt, m ap bezwen bale, e m rete kwè ke y ap disponib pou yo fasilite w fè sa w ap fè a. Epi aprè, ou sipoze gen yon fèy de wout pou konnen ke si se pou n gon orè, si se chak wikenn, paske gen nan moun ki pral travay ki pap gen tan chak jou, se chak wikenn, chak sitwayen ka bay kèlke èdtan, li t ap ankò mye pou kenbe anviwònman kote w ye a pwòp. E lè n ap gade sou menm koze anviwònman an, jan tèt mòn nou yo degrade, se devwa chak grenn sitwayen pou yo ta patisipe nan yon kanpay de rebwazman. An menm tan tou, pou nou vrèman sansibilize moun k ap koupe pyebwa yo, pou yo plante 3 a 4 pyebwa chak lè yo ta va gen pou yo koupe youn. Se peyi an, pou y ale swa Chili, Brezil, Meksik, Etazini, se paske peyi an pa vrèman ofri avèk moun k ap viv ladan yo opòtinite. Lè m di peyi an, se pa an tèm de peyi an fizikman, m ap pale w de otorite yo, dirijan k ap dirije peyi yo, yo pa kwè nan sa m te ka di elit entèlektyèl la. Yo plis pito ap anboche de moun an ti zanmi, piske gen de jèn ki fè inivèsite, ki fè fakilte, ki te ka nan yon pòs respektif, men alèd ke l pa gen parenn, li pa gen marenn, yo pa vrèman anboche yo. Se sa k vin koz ke pifò elit entèlektyèl peyi an oblije ap chache opòtinite pou yo kite peyi an. E nou ka di, si nou pa chanje kondisyon ke n ap viv pou moun viv tankou moun nan peyi an, n ap rete wè ke n ap pèdi tout sa n gen kòm valè. Se fò n fè yon retwogradasyon pou n di sètase, pou n kòmanse, pou n ap met men nan pat la, epi pou n jwenn yon solisyon. Paske m rete kwè ke solisyon peyi an se pa yon kesyon. Se pa Lèzetazini, Kanada k ap pot solisyon pou nou, Lafrans k ap pot solisyon pou nou, se nou menm antanke Ayisyen pou n travay, pou n chanje eskanp figi peyi an, pou nou ka viv tankou moun.